ki kontinye ap mennen yon mouvman mobilizasyon kont prezidan Jovenel Moïse, enben sektè sa reyalize plizyè jounen konsiltasyon ak divès sektè nan vi nasyonal la, enben li prezante yon altènativ pou refonde nasyon an, yon repòtaj korespondan nan Pòtoprens, Masiado Vilmé. Se depi mwa jen pase a, branch enstitisyonèl opozisyon sila, ki repwoche enkapasite prezidan repiblik la demach konsiltasyon sila yo, nan lide pou frennen divès obstak peyi a ap fè fas epi rive kapote sistèm ki la a. Nou pase plis de 2 mwa ap rankontre des organisations, des partis politiques, des personnalités politiques e tout kouch nan sosyete a. N ale nan depatman yo, depatman yo voye sijesyon yo ban nou, ki fè ke jodi a, nan yon travay tèt ansanm, nan yon travay koud a koud, nou rive sentetize dokiman altènativ konsansyèl final. Mobilizasyon an lanse, nou gen pou nou desann al fè solidarite ak ekip Papa Island k ap fè yon aktivite. Nou pral siyen, nou pral nan aktivite sa pou n al siyen yon ak dangajman avèk yo, ak dangajman kote nou tout ansanm nou pral rekonèt fòk Jovenel Moïse ale jan ke nou fè l la a. Nou pral siyen ak lòt yo yon ak dangajman pou Jovenel Moïse ale, pou nou pa patisipe nan ni gouvèneman, ni eleksyon ak Jovenel Moïse, pou nou mache koud a koud nan mobilizasyon pou Jovenel Moïse kite pouvwa. Pa 100 dèle prezidan repiblik la Jovenel Moïse sou presyon popilasyon, si n dwe kwè manm sektè demokratik ak popilè yo, jwenn siyati plizyè pèsonalite politik, petro challenger, militan, òganizasyon fanm yo, pou n site sa sèlman, ki tonbe dakò pou kapote prezidan an sou pouvwa a, reyalize pwosè Petwo Karibe a ak pwosè masak Lasalin nan, epi òganize konferans nasyonal la. Donk mouvman jodi a, se yon jounen senbolik ki pèmèt nou fè premye pa a nan sans mwen sot di a, men gen anpil lòt pa k ap kontinye fèt ankò pou n rive nan laj mobilizasyon nasyonal n ap pale a. Desizyon sa a nou pran l nan objektif pou nou di aklè ke pa ka gen pwosè avèk Jovenel Moïse ki la a, pou nou rive avèk pwosè enklizif nou tout ap swete a, fòk Jovenel Moïse demisyone, pou nou rive a yon lòt gouvèneman de konsensis k ap pèmèt ke nou jwenn yon konpwomi sou yon lòt vizyon politik, yon lòt pwogram politik k ap ban nou, k ap dote peyi a. Se yon nesesite e yon obligasyon pou ke tout regwoupman anndan peyi a, kèlkeswa l te Petro Challenger yo, kèlkeswa l te pati politik yo, òganizasyon de baz yo, pou ke nou chita ansanm pou n gen yon sèl altènativ. Santiman nou mete devan enterè peyi a, nou mete devan sitiyasyon deletè global e ki jeneralize e ki menasan pou tout nou, e nou ba l priyorite e nou mete devan akote clivaj. Prezidan Repiblik la Jovenel Moïse kwè se sèl yon chita pale ak tout sektè nan vi nasyonal la ki ap bay Ayiti tout moun swete a. Masiado Vilmé, Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Mèsi Masiado Vilmé. Lòt pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, se reyaksyon ki kontinye tonbe sou nominasyon Normil Rameau kòm direktè jeneral AI Polis Nasyonal la. Pa egzanp, prezidan komisyon jistis ak sante Sena a, senatè Jean Renel Senatus, ki di yo dwe tann rezilta 2 premye semèn nouvo DG PNH la pa rapò ak fenomèn ensekirite a anvan yo pase nan faz ratifikasyon. Senatè Jean Renel Senatus nan mikwo e devan kamera korespondan nan Pòtoprens, Renan Toussaint. Mwen pran akt kòm prezidan komisyon jistis e sekirite piblik o nivo Sena a ke manda Michael-Ange Gédéon kòm direktè jeneral lapolis te rive nan fen l. Mwen pran akt ke prezidan repiblik la ki gen atribisyon pou l chwazi direktè jeneral li, li nome yon direktè jeneral AI ki se Mesye Normil Rameau. Mwen konstate ke Normil Rameau se yon ansyen responsab nan dcpj ki konba, ki mennen anpil konba nan sa k konsènan peyi a, konbat kòripsyon ki gen nan Leta a pa antremiz baf, konbat banditism òganize a. Mwen sèlman konnen mesye Rameau gen pou l vin isi a an tèm de pwosedi, pou l vin depoze dosye l ke n pral genyen pou n analize kòm komisyon jistis e sekirite. Men piske Normil Rameau li deja an pòs depi yè, li an pòs nan yon moman ke peyi a ap travèse yon kontèks ki difisil, kote gen 4 depatman plis yon bèl pati nan lwès lan ki enpratikab, ke tout moun ap kouri. Yon moman kote paran yo pa konnen kòman yo pral mennen timoun yo lekòl kwak sitiyasyon ekonomik lan li difisil anpil, men yo pa wè kòman yo pral travèse pou mennen pitit yo lekòl nan yon kondisyon. Normil Rameau pa yon nèg ki fenk vini. E piske l enstale mwen m ap tann li nan pwosedi pa m nan. Pwosedi pa m nan se al gade èske pyès li yo bon, men jodi a l se direktè jeneral lapolis, AI. M ap tann yon ti goute nan men l. A, li dwe ban m yon ti goute an matyè de sekirite pou m wè èske sa m wè la a se li k ap rete ankò nan youn nan de semèn. Epi lè sa a m ap konnen an tèm de pwosedi kòman pou n al abòde kesyon. Senatè Jean Renel Senatus. Toujou nan Gran Kò a, prezidan komisyon etik ak anti-koripsyon, senatè Youri Latortue, bò kote pa l di nominasyon Normil Rameau nan tèt PNH la pa respekte pwosedi legal yo. Senatè Youri Latortue nan mikwo e devan kamera korespondan nan Pòtoprens, Ronan Toussaint. Lalwa rekòmande sa pou prezidan an fè lè manda ebyen yon direktè jeneral rive. Se li ki fè chwa de direktè jeneral la. E se lè Sena a fin valide l ke w ka pwosede a enstalasyon l. Yo pa bay nan lwa a posiblite pou prezidan an mete yon direktè AI. Poukisa? Paske tout chwa ki nan konstitisyon ke Sena a dwe ratifye, se aprè ke moun nan fin ratifye ke yo dwe pran yon arete an konsèy dè minis pou yo nome l e yo enstale l. Atitid sa a, depi lontan, li pa bon, li andeyò de pwosedi legal la. Paske nòmalman, yon direktè jeneral, pou li pran chaj de lapolis, fò Sena a valide l. Nan konstitisyon 87 la, yo bay prezidan an dwa pou l nome direktè jeneral yo, men genyen direktè jeneral de lapolis, kòmandan an chèf de l'armée et les ambassadeurs choix par le Sénat. E se poutèt sa, jisteman, yo pa pèmèt ke yo mete yo AI, paske si yo mete yo AI, yo gen dwa pa janm prezante yo devan Sena e y ap kòmande yon enstitisyon ke nòmalman Sena dwe valide. E se poutèt sa mwen te di ke depi sou Gédéon, yo pa dwe nome yo AI. Manda direktè Gédéon t ap rive e nan fen li. Il faut que byen avan prezidan an te fè chwa l, e chwa l te soumèt devan Sena pou ke o moman opòten yo te ka enstale l. Sepandan, mwen panse ke, kòm moun ki te evolye nan lapolis la, kòm yon ansyen komisè divizyonè, lofisye Normil Rameau, le commissaire divisionnaire, qui était directeur central, ebyen, c'est un professionnel. Se yon moun ki toujou fè travay li. E plizyè fwa, mwen te genyen swa pou m travay avè l oubyen m te wè l al. E lè nou gen de pwofesyonèl, yo ka aksede jisteman a yon pwomosyon oubyen a yon pòs nan karyè yo. Sa se di kote, m te ka di, pwofesyonèl. Sepandan, m kenbe rezèv mwen di kote legal, di kote pwosediral, ke prezidan de la Repiblik la, li pa genyen pou l ap mete AI a la fen de manda, li te gen pou l fè yon chwa, pou l te soumèt a Sena, pou Sena te ratifye l, valide l, e se aprè pou yo te. Senatè Youri Latortue ki mete an kesyon demach legal pou nonmen nouvo DG PNH la, Normil Rameau. N ap rete toujou nan palman, men nou pral nan chanm bas la pou n gen lòt reyaksyon ankò. Depite Jean Michel Moïse, ki reprezante sikonskripsyon elektoral Bonbadopolis ak Bèdeyè nan senkantyèm lejislati a, salye nominasyon ki ka pote solisyon nan pwoblèm ensekirite a. Depite Jean Michel Moïse ap reponn kesyon Renan Toussaint. Prezidan Repiblik la e chèf de Leta, li genyen atribisyon konstitisyonèl pou l veye a bòn mach tout enstitisyon yo. Byen si nou te sansire yon gouvèneman, men konstitisyon an rekonèt tou ke lè nou sansire gouvèneman an, solèy la oblije leve demen maten, jiskaske nou apwouve, nou ratifye yon lòt gouvèneman, gouvènman ke nou sansire a, li kontinye ap likide afè kourant, afè sekirite piblik, pwoteje vi e byen nan sosyete a, li fè pati likidasyon afè kourant lan. Manda mesye Gédéon tèmine. Si prezidan Jovenel santi ke l pa twò konfòtab avèk li, se nòmal, kòm li gen otorite konstitisyonèl pou nome e revoke, li nan dwa li pou l fè sa. E se yon nominasyon AI ke l de lapolis, M panse sa fè pati likidasyon dè zafè kourant. Jean Michel Moïse se depite sikonskripsyon elektoral Bonbadopolis ak Bèdeyèn ki li menm, enben, pa wè ankenn pwoblèm nan nominasyon nouvo DG PNH la. Aktyalite ap mennen nou kounye a nan depatman Sid peyi a. Nan lide pou ranfòse sistèm sante nan plizyè komin depatman Sid la ki te frape anba pasaj siklòn Matthew an 2016, sistèm Nasyonzini atravè ajans li yo remèt yon lo materyèl medikal bay responsab sante piblik nan sid peyi a. Yon repòtaj Jean Ernst Eliscar depi vil Okay. Sistèm Nasyonzini atravè ajans li yo remèt yon lo materyèl medikal a Direksyon Depatmantal Sid Sante Piblik ak Grandans. Se yon pwojè gouvènman kanadyen an finanse ak yon montan ki evalye a 25 milyon dola kanadyen. Doktè Laure Adrien ap di nan ki objektif distribisyon materyèl sa a fèt. Il s'agit d'un accompagnement suite à l'ouragan Matthew. Et ça aussi devrait attirer notre attention sur la difficulté de mettre en place des projets ou des programmes. L'ouragan Matthew, c'est plus de 3 ans. Le matériel et les équipements que vous allez recevoir, ce sont nos matériels et nos équipements. À partir du moment où vous les recevez, ce ne sont plus du matériel donné par le FNUAP, par l'UNICEF, par l'OPS, par l'UNICEF, etc., l'ONUSIDA. C'est du matériel et des équipements au service de la population du Sud, au service de la population haïtienne. Donc nous avons aussi la responsabilité de faire bonne gestion de ce matériel. Bonne gestion non seulement dans l'utilisation, mais aussi dans la maintenance. Se yon pwojè ki vize amelyore sistèm sante nan awondisman ki te pran gwo frap pandan pasaj siklòn Matthew an 2016. Doktè Yaflo Ouattara se reprezantan ONUSIDA ann Ayiti ki pral pote presizyon sou repatisyon materyèl sa yo. On avait initié ce projet dans le cadre de l'appui post-Matthew, mais avec la négociation, ça a pris du temps. Mais nous sommes là pour aider le ministère à améliorer le système de santé et les conditions donc, de santé donc, des populations. C'est un montant d'environ 25 millions de dollars canadiens. Et une bonne partie va aller dans le matériel. Comme on vous l'a dit, c'est environ 28 centres de santé qui vont être équipés avec divers matériels. Il y aura des rénovations. Donc il y a beaucoup d'actions qui vont être faites. Sanitè yo nan sid peyi an ki pat kache satisfaksyon yo, di yo pran angajman pou byen jere materyèl yo. Jean Ernst Eliscar pou Lavwadlamerik, Okay. Mèsi Jean Ernst Eliscar. Epi nan dosye politik la, enben nouvèl ki sot Pòtoprens fè konnen jiskaprezan komisyon espesyal 9 manm nan chanm depite a ki chaje analize dosye premye minis nome a Fritz William Michel poko an mezi remèt biwo enstitisyon rapò li jan sa te anonse a. Prezidan komisyon an Hermano Exinor di yo antann yo reyini aswè a pou finalize rapò a. N ap pran yon poz. W ap swiv yon pwogram an lang kreyòl ayisyen. Nou pral pale metewoloji. Enben, tanpèt twopikal Dorian ki rive nan kategori 1, enben, l ap pare pou l frape lwès ak sant Pòtoriko jodi mèkredi a. Yon repòtaj Serge François Michel. Tanpèt twopikal Dorian pa bay gwo frap nan Pòtoriko madi 27 dawout la nan aswè, jan meteyo a te prevwa li. Pi gwo frap la sanble ranvwaye pou mèkredi swa 28 dawout. Gabriel Ojeda, nan Sèvis Nasyonal Meteo nan Pòtoriko, te ban nou dènye nouvèl yo sou Dorian. The center of the storm. will remain east of mainland Puerto Rico, yes. Sant tanpèt la li di pou kounye la li nan sant tanpèt la ap rete nan zile yo ki arebò Pòtoriko, tankou Viyakès elatriye. Men li di Pòtoriko ap tann kanmenm gwo lapli ak van aswè a. Nan zile Vyèj yo, gen afè 1 a 2 pous lapli ki tonbe deja, e Sèvis Meteo Nasyonal nan Pòtoriko mande pou moun nan zil Vyèj yo atann kèk inondasyon sanzatann. Kanmenm, lapli kòmanse tonbe nan Pòtoriko tou. Meteo a pa chanje pou zile a, li sèlman gen ti devyasyon ak yon reta, konpare ak sa meteo a te prevwa. Pati ès Pòtoriko espere resevwa ant 4 a 6 pous lapli nan rès apremidi a. Antouka, yè swa, tan an te kalm nan Pòtoriko e demen, sèvis meteo Pòtoriko espere sitiyasyon an ap amelyore. Madam Lojedo di nou tanpèt la sanble ap mete tèt pou nò. Kidonk, Ayiti ki deja twò lwen sant li, pa sou wout li kounye la. Pa bliye, yo di nou se yon ti tanpèt ki gen sèlman yon espas 45 mayl pou l bay pwoblèm. Sa se te dènye nouvèl Gabriel Lojedo nan Sèvis Nasyonal Meteo Pòtoriko. Serge François Michel, Miami, Florid. Mèsi Serge. Fò n di ke Pòtoriko toujou ap lite pou l rekanpe sou 2 pye l apre gwo frap li te pran anba siklòn Maria an 2017. Gouvènè Pòtoriko a, Wanda Vázquez, deja deklare yon eta durjans e li bay avètisman sou posiblite glisman teren, inondasyon ak pàn elektrisite nan zile a. Gouvènè a eksprime apresyasyon li dèske Prezidan Donald Trump apwouve yon deklarasyon ijans federal. Gouvènè a ekri sou kont Twitter li ke sa pral ede asistans federal la rive nan Pòtoriko touswit apre pasaj Dorian. Sepandan, Prezidan Donald Trump di Pòtoriko se teritwa ki pi kòwonpi sou latè. N ap rete toujou nan aktyalite a konsènan Lèzetazini, demach Prezidan Donald Trump ap fè pou l jwenn yon lòt manda pou l dirije peyi a, pati repibliken an fòse l ale nan eleksyon primè pati a. Jean Robert Philippe di nou nouvèl sa tonbe nan moman Prezidan Donald Trump pa sispann chante lwanj pou ekonomi peyi a k ap mache trè byen. Jean Robert Philippe. Pandan somè G7 la ki se dewoule an Frans, Prezidan Donald Trump trase yon chemen pou kont li nan domèn komèsyal, Larisi avèk chanjman klimatik. Prezidan Trump defann tèt li nan sa anpil moun konsidere yon move apwòch pou l konfwonte Lachin sou kesyon ki gen pou wè avèk komès. The way I negotiate, it's done very well for me over the years. Men gè komèsyal ak Lachin nan kòmanse gen move konsekans. Tèlman vre, kèk ekonomis avèti pou di gen posibilite kapab gen yon resesyon an 2020 e ki kapab afekte chans pou Prezidan Trump jwenn yon lòt manda. Kandida k ap chache nominasyon Pati Demokrat la pou eleksyon prezidansyèl novanm 2020 an, tankou ansyen vis prezidan ameriken Joe Biden, kritike fason prezidan an ap jere ekonomi peyi a. Of the economy than do Se yon bagay ki gen pou wè mwens a ekonomi ke yon politik komèsyal, yon politik afè etranjè avèk politik domestik. Tout bagay sa yo fè moun poze kesyon sou estabilite administrasyon sa a. Prezidan Trump gen yon nouvo defi devan l tou, andedan pwòp pati repibliken an. Prezantatè konsèvatè pwogram Lib Tribune e ansyen depite eta Illinois, Joe Walsh, anonse entansyon l pou l chache nominasyon pati a fas ak Prezidan Donald Trump. I'm running because he's unfit. Somebody needs to step up. Mwen kandida pou nominasyon pati repibliken an. Prezidan Trump pa kalifye. Yon moun dwe leve kanpe pou di ase. Genyen nesesite pou yon lòt altènativ. Peyi a malad avèk nèg sa a, li pòtre yon timoun. Ansyen palmantè repibliken an Joe Walsh kapab plis tounen yon iritan olye de yon advèsè, etandone sipò Prezidan Trump genyen nan mitan repibliken yo. Sepandan, si ekonomi an ta sibi yon bès pou prezidan an, daprè Suzanne Page k ap travay nan jounal USA Today. Modern times, we have never expelled a president, never defeated for re-election a president. Nan tan modèn yo, nou pa janm ekspilse yon prezidan oubyen tou pou prezidan an pèdi nan kanpay reyeleksyon li lè peyi ap byen mache. Men tou, nou pa janm bay yon prezidan yon lòt manda nan yon peryòd kote peyi ap fè fas ak yon resesyon. And we are making America great again. N ap fè Etazini gran yon lòt fwa ankò. Se konsa Prezidan Trump mete fen nan youn pami rasanbleman popilè li fè nan jou ki pase yo. Pou kounye a, sanble Prezidan Trump kwè chofe tèt baz sipòtè politik li yo rete meyè espwa pou l jwenn yon lòt manda nan eleksyon prezidansyèl novanm 2020 an. Jean Robert Philippe, Washington. Mèsi Jean Robert Philippe, tankou nou kapab wè la mezi ke jou ap mache sou novanm 2020, enben gen anpil reyaksyon o nivo repibliken e o nivo demokrat. Nou konnen ke demokrat yo gen anviwon 20 kandida ki pral dèyè nominasyon pati a. Epi lòt pwen nan aktyalite a, minis afè etranjè iranyen Mohammad Javad Zarif fè konnen peyi li a ap chèche kreye plis tansyon nan rejyon an pandan misye Zarif te pran lapawòl nan okazyon yon vizit nan peyi Japon jodi mèkredi a pandan yon chita pale ak Premye Minis Shinzo Abe, li di Repiblik Islamik la kwè tout peyi ta dwe kapab egzèse dwa granmoun yo dapre dwa entènasyonal. Premye Minis japonè a Shinzo Abe te vizite Iran nan kòmansman ane a nan yon tantativ pou l sèvi kòm medyatè ant Iran ak Lèzetazini. Ann Angletè, sou demand Premye Minis Boris Johnson, Rèn Elizabeth kanpe pwovizwaman tout aktivite palman britanik la nan mitan gwo konfli politik sou dosye oktòb 2019 la. Anvan deklarasyon larèn nan, Premye Minis Johnson te anonse jodi mèkredi a palman an pral kanpe jiska mitan mwa doktòb pwochen an, yon aksyon ki koze gwo mekontantman lakay palmantè yo ki pa dakò ak lide pou Wayòm Ini soti nan Inyon Ewopeyèn nan nan dat 31 oktòb k ap vin la san yo pa siyen yon akò ak blòk 28 nasyon an. Demach Mesye Johnson nan retire mwatye nan tan lejislatè yo ta pral genyen pou bloke li sou wout li. Anons sanzatann nouvo premye minis britanik la fè nan sans sa a, enben, lage deba sou kesyon Brexit la nan yon nouvo kafou, swa 3 zan aprè elektè nan La Grann Bretay te fin vote ak yon maj tou zwit pou Wayòm Ini rale kò l nan gwoup ewopeyen aprè 46 lane. E kounye a nou pral nan zòn Amerik Latin nan, nan peyi Meksik, 20 eklate nan yon bwat de nwi nan sid peyi a. Otorite yo panse se yon zak kriminèl. Daprè anketè yo, sanble te gen yon gwoup asayan ki te antre nan Caballo Blanco nan vil Coatzacoalcos e yo le lanse kèk bonm yo rele kòktèl Molotov. Lapolis arete anviwon 13 moun an koneksyon ak dife a e gen 13 lòt moun tou ki blese. Gouvènè Veracruz la, Cuitlahuac Garcia, enben panse dife sa eklate akoz yon afwontman, yon dispit ant katèl gang. Veracruz repite kòm yon pwen tranzit estratejik pou trafikan dwòg voye pwodui ilegal yo Ozetazini. Vwala, e se te aktyalite a sou plan entènasyonal. N ap pran poz anvan nou retounen nan aktyalite a nan peyi Dayiti. Reprezantan Jamayiken Defans Fòs la, enben pandan rankont ki te dewoule madi nan Taba, enben diskisyon yo te chita sou kapasite teknik OFNAC pou fè entèvansyon sizoka ta genyen yon katastwòf ayeryen ou maritim. Yon repòtaj Yves Manuel depi Pòtoprens. Demach sa a rantre nan kad yon rankont teknik ant Ofis Nasyonal Avyasyon Sivil, OFNAC, ak Fòs Defans Jamayik, san konte lòt antite ki enplike nan operasyon rechèch, se direktè jeneral OFNAC. Comme vous le savez, il y a 2 ans, nous avons inauguré le centre de recherche et de sauvetage. Donc, nous avons le centre de coordination le plus performant dans le Caraïbe en termes d'équipement. Nous avons fait la formation des contrôleurs de la recherche et de sauvetage. Nous avons une grande coopération avec la Louisiana National Guard qui a fait des échanges en Haïti avec nos contrôleurs. Ofis Nasyonal Avyasyon Sivil dispoze youn nan pi gwo sant kowòdinasyon ak sovtaj nan Karayib lan. Li gen tou ekipman teknolojik ak ekipman kalkil zòn rechèch, selon direktè jeneral lan, ki presize objektif prezantasyon sa a se elaji koperasyon an an matyè de rechèch ak sovtaj ant Jamayik ak Ayiti, 2 peyi limitwòf. L'objectif de la réunion d'aujourd'hui, c'est d'étendre la coopération en matière de recherche et de sauvetage entre la Jamaïque et Haïti, qui sont deux pays aériennes. L'OACI, l'Organisation de l'aviation civile internationale, nous fait exigence de prévoir, de planifier toutes les coopérations nécessaires afin d'être prêts dans l'éventualité d'une catastrophe aérienne. OFNAC gen plizyè lòt pwojè ki an faz reyalizasyon, tankou relokalizasyon Sant Kowòdinasyon Rechèch ak Sovtaj, etablisman yon sistèm rada nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, elatriye. Une nouvelle tour de contrôle qui va être installée sur l'aéroport Toussaint Louverture, dans la position exacte de l'ancienne tour qui était détruite lors du séisme. Nous travaillons aussi activement pour l'établissement d'un radar de contrôle de la direction de la sécurité de l'aviation civile haïtienne, le contrôle des entités de l'OFNAC. Donc tout ceci rentre dans le cadre de la poursuite de la modernisation de l'Office national de l'aviation civile. Divès patnè tankou PNH, Gad Kòt ak Kò Nasyonal te asiste ak prezantasyon sa a. Ranfòsman koperasyon sa a vize mye ekipe yo nan lide pou fè fas ak tout evantyèl katastwòf ayeryèn. Yves Manuel, depi Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Mèsi Yves Manuel, nou pratikman rive nan fen pwogram nan, n ap raple w 3 nan gran pwen ke n te devlope pou ou aprèmidi a. Nan peyi Dayiti, branch radikal opozisyon politik la kontinye ap mennen kanpay pou jwenn plis konsansis sou depa prezidan Jovenel Moïse. Ann Angletè, sou demann Premye Minis Boris Johnson, Rèn Elizabeth kanpe pwovizwaman tout aktivite palman britanik la nan mitan gwo konfli politik sou dosye Brexit la. Tanpèt twopikal Dorian pran fòs nan moman l ap pare pou l frape pati lwès ak sant Pòtoriko jodi mèkredi a. Serge François Michel te ba nou dènye nouvèl konsènan tanpèt twopikal Dorian ki ta sipoze frape Pòtoriko aswè a. Mezanmi, se te yon plezi yon lòt fwa ankò pou nou te sèvi w. Mèsi dèske yon lòt fwa ankò ou rete fidèl ak Lavwadlamerik. E nou salye tout zanmi k ap swiv nou sou Facebook, zanmi k ap swiv nou ann Ayiti e aletranje. Se te yon plezi ankò pou m te retwouve nou. E depi Studio 18 Lavwadlamerik nan Washington, mwen se Jacquelin Belizaire. Pase yon bòn sware.